Hello la team! Sa ka fèt? Depi nou tande vwa sa nou deja konn kiyès li ye, se Melouz Nimelo ki antre nan kay la. Ebyen la team, anvan m ale pi lwen, pou aswè a la nou pral fè bagay, nou pral wonpe bagay. Nou deja konnen jan Melouz Nimelo fè lòbèy, nou pa fè l menm jan a lòt moun. Ebyen mwen deja antoure konminezon nou pral kraze pou plis lajan yo, aswè a la m pa nan pale anpil. Aswè a la fò VIP m pete plafon e fò Chanel mwen fè lòbèy. Ebyen, men maryaj yo, bon m pase nan maryaj yo m pote pou nou pou sware a anvan. 41 52, maryaj sa, w ap jwe l pou plis kòb. 52 63, kraze pou plis kòb. Epi 43 81 kore, 55 42 kore, 64 23 kore, 52 11 kore. Chak jou m ap di sa, depi w Sendomeng, depi e lavi w ap chèche, tout kote w lage kò w wi. Si w wè w 200 goud, pase nan Real. Chak jou m ap di yon moun, jwe boul mwen yo nan Real. Epi depi w gen kòb lage w nan Florida epi tonbe nan New York, dòmi dòmi w nan New York pou fè kòb. Mwen di nou sa, chak jou maryaj m bay toujou soti nan Real dirèk jan m bay li a. Ou menm ki Sendomeng tante chans ou, depi w konnen w bezwen lajan, depi w konnen pòv pa gen fanmi tante chans ou, pa konte sou moun, piga w pè pèdi non cheri. Bon, si w pa pè pèdi, si w pè depanse, kòman w pral fè genyen? Lajan al kay lajan, fò w konn sa. Ou envesti epi lajan vin jwenn ou. Se konsa, pa enkyete lè w pase nan Real ou lage yon 300, 400 goud pou kyè. E lajan w ap chèche cheri. Fè kòb, degaje w pou fè lajan mete nan pòch ou. Ebyen, 4 41 52 w ap jwe 2 boul sa yo pou plis kòb. Kore 02, soutni 03, jwe 43 pou kòb. Soutni 81. 55 42 64 23. Ou menm ki pa gen kòb, men 3 konminezon ou kapab jwe. A vle di ou menm si w gen kòb, mwen menm mwen m pa konn ki boul k ap soti. Silvouplè, si w pou pa egrèt, pou di w mwen m te di w jwe sa pou plis lajan, non. Si w gen kòb, jwe tout konminezon. Si w pa gen kòb, jwe 3 konminezon sa yo. 41 52 43. M bezwen nou tout fè lajan aswè a la. Depi bòlèt la ban nou posiblite pou nou manyen nèg yo, pou nou tape dala nèg yo, m vle tout moun k ap swiv mwen sou chanèl la fè lajan. Paske se pou nou m ap travay. M vle nou fè kòb. VIP ap pete plafon, VIP ap fèmen bank bò lakay yo, nou menm fòk nou fè algo tou kanmenm. E pou sa m chwazi 3 konminezon pou nou, pou nou fè kòb. Ki se 41, 52, epi 43. Rès konminezon yo ki se 02, 03, 81. 55 42 64 23 soutni yo. 3 maryaj mwen ban nou pou nou jwe pou plis kòb. Mwen jodi a la m pa nan pale anpil. Paske m pral trankil mwen la pou m rache yon maryaj nan men nèg yo pou sa m pa nan pale anpil. Ebyen la team se te zanmi pa w fanmi pa w Melouz Nimelo. N ap pran ankò lè nou pral pete plafon aswè a la. Tchaw! Bye!